Mon âme bénit l'Éternel. Retire kò w, retire panse w. E di nanm ou, kòmande l pou ba Bondye glwa maten an. Bonjour maten an frè mwen, bonjour maten an sè mwen, kèlkeswa kote w ye, ke gras Bondye beni w. Nou di Bondye mèsi kote nou te dòmi li pemèt nou leve vivan maten an, men se yon gras ke Bondye fè nou. Maten an nou gen yon sijè pou ou ki se jodi mèkredi, mèkredi 4 me 2022 a. Frè Julio antre lakay ou maten an pou nou pale pawòl Bondye vivan an. Sijè nou maten an se la santifikasyon. Sijè nou se la santifikasyon. C'est quoi la sanctification? La santifikasyon, kisa la santifikasyon ye? La santifikasyon se yon preparasyon pou chak kretyen e chak kretyèn. La santifikasyon se yon preparasyon pou chak sèvitè, chak sèvant, pou yon jou ou yon lè ou yon dat ou yon randevou. La santifikasyon se yon obligasyon pou chak moun ki di ke mwen ta vle wè wè wayòm ou mwen ta vle antre nan wayòm. Men, an nou pa rete nan sijè a, an nou antre nan pasaj la. Men ki kote nou tire e sijè sa pou ou, se nan Jenèz 35, vèsè 2. Pran Bib ou epi pou n al li ansanm. Jenèz 35, vèsè 2, an nou li ansanm. Jacob dit à sa maison et à tous qui étaient avec lui, Ôtez les dieux étrangers qui sont au milieu de vous, purifiez-vous et changez les vêtements. Nou di Bondye mèsi pou gras li, nou di Bondye mèsi pou grenn pawòl sa maten an. Maten an, m ap pale avèk yon sèvant maten k ap tande m. M ap pale avèk yon sèvitè maten an k ap tande mwen. M ap pale avèk yon pè de fanmi ak yon mè de fanmi. Maten an, mwen vin di ou, sèvitè, ou dwe verifye ki jan de abiman madanm ou, pitit ou, mari ou ap mete. Gen de rad ou wè madanm ou mete, ou ta dwe di ma chérie, purifie-toi et change le vêtement. Ou ta dwe di mari ou, purifie-toi et change le vêtement. Nan Jenèz 35, Letènèl mande Jakòb pou l ale a Betèl. Betèl ki Betèl ki sinifi la maison de l'Éternel. Jakòb vin la, vini, li rele pitit li, li rele madanm li avèk tout moun ki t ap viv avèk li nan lakay la, nan mezon an. Li di, Letènèl dèzame mande mwen pou m ale Betèl. Men m ap mande nou pou nou etire dye etranje nou genyen pami nou yo, e pou nou pirifye nou epi chanj lè vètman. An nou fè yon ti rebak, nou prale nan Egzòd 3, Moyiz ap di avèk pèp Izrayèl la, li di, Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu. Maten an, m ap poze w kesyon, ki kote ou pral fè rankont pa w la avèk Letènèl? M pa konnen si se sou mòn Siyon. M pa konnen si se Betèl. Men maten an, mwen vin poze w kesyon, sèvitè, sèvant k ap tande m maten an, mwen vin di ou ki kote w ap fè rankont pa w la avèk Letènèl. M pa konnen si se pandan ou twouve nan aksidan ou andan anbilans lan, ou pral fè rankont ou an avec l'Éternel des armées. M pa konnen si se pandan ou pral antre nan sal operasyon an ou pral fè rankont ou an avèk Letènèl. M pa konnen si se pandan w ap dòmi dyab la pral vin mande w batay. M pa konnen si se la ou pral fè rankont ou avèk Letènèl. Men maten an mwen di w, prépare-toi à la rencontre de ton Dieu. Purifie-toi et change le vêtement. M pral di w sa byen maten an, petèt sa m pral di w la, li ka deranje w, men eskize m si l ta deranje w. M pral di w sa byen, de tout sa ou wè nan mond lan, se pase y ap pase. Kèlkeswa yon rad, kèlkeswa yon bagay ou wè k ap fè aktyalite sou rezo sosyo nan mond lan, li pa la pou lontan. Men m pral di w sa byen, jodi a, nou vin pèdi sa yo rele la sanctification. Li di, recherchez la paix avec tout, et sans la sanctification, personne ne verra le Seigneur. Ou pa bezwen di m ou se pastè. Ou pa bezwen di m ou se gwo bishop. Ou pa bezwen di m ou se evanjelis. Ou pa bezwen di m ou se predikatè. Ou pa bezwen di m ou se dyak. Ou pa bezwen di m ou se gwo dirijan. Men m pral di w byen, purifie-toi et change le vêtement. Li di, sans la sanctification, personne ne verra le Seigneur. Pa gen pèsòn moun k ap wè Seyè a si ou pa sanktifye w. Si ou pa chanje lè vètman etranje ou gen sou ou. Si ou pa etire fo dye ou gen sou ou. Men maten an m pral di w sa byen, sèvitè, ou menm ki responsab yon fwaye, ou gen kont pou al rann Letènèl dèzame. Gen de bagay ou wè madanm ou mete, se pa aplodi pou aplodi l, men se pou di madanm mwen, purifie-toi et change le vêtement. Gen bagay ou wè mari w mete, se pa pou di mari w, aplodi mari w, men di mari w, change le vêtement, purifie-toi. Maten an m pa konn konbyen de nou k ap tande m maten an, men m vin di w sa maten an. Letènèl dèzame ap mande w, prépare-toi à la rencontre de ton Dieu. Men ki kote ou pral fè rankont pa w la? Men ki kote ou pral rankontre avèk Seyè a? Ou pa konnen, m pa konnen, nou pa konnen. Men sèl sa pou nou fè, se pou nou prepare nou. Paske pou Jakòb te ale Betèl avèk sa fanmi, fò Jakòb te mande yo pou yo te etire fo dye yo, fò yo te pirifye yo e pou yo te chanj lè vètman. Maten m pa konn ki vètman etranje ki sou ou. Maten m pa konn ki fo dye w ap sèvi, petèt se yon fo cheve, petèt se yon makiyaj, petèt se yon tripotay, petèt se yon ipokrit, petèt se yon rankin, petèt se yon ògèy, men maten an, m ap mande w, purifie-toi et change les vêtements. Otè a chante, li di mwen pa konnen ni ki jou, ni ki lè mwen va wè Wa dè wa m nan, men sèl sa m konnen, l ap espere m lòtbò. Blakawout p ap kapab, men limyè va domine m. Blakawout la se jan w ap mennen vi w. Blakawout la se jan ke w ap viv nan levanjil. Se ye peche, vye ògèy, rankin, tripotay, vòlè, adiltè, fònikasyon. Se yo menm ki blakawout la. Men limyè va domine m. Limyè ki se Sentespri de Dye. Paske limyè reprezante Sentespri. E Sentespri sa k ap kondwi w. E Sentespri sa k ap pwoteje w. E Sentespri sa k ap mennen w ale. Men maten, mwen vin di w frè m, mwen vin di w sè m kèlkeswa kote w ye, purifie-toi et change le vêtement. Aprann voye je sou madanm ou de abiman l ap mete. Aprann voye je sou mari w de abiman l ap mete. Aprann voye je sou timoun yo de rad y ap itilize. Paske jounen jodi a, kòman w pral konprann yon sèvant de Dye k ap préparatwa à la rencontre de ton Dieu, ak yon fo cheve nan tèt li, ak yon makiyay nan figi l. Kisa? Ki kote l pral rankontre? E si l pandan li pral sòti fo cheve a nan tèt li, men sou lè sa li twouve nan yon aksidan, men li pral fè rankont lan avèk Letènèl, se pandan l nan anbilans lan. Se pandan ke li pral antre nan sal operasyon an. Se pandan yo pral koupe pye l la. Se pandan ke yo pral mete l nan oksijèn nan. Li pral fè rankont lan avèk Letènèl. Èske l te prepare? Èske w prepare? Èske m prepare? Èske nou prepare pou nou fè rankont nou an avèk Letènèl dèzame? Maten an sèvitè m vin pale avèk ou. Maten an m vin pale avèk ou menm sèvant. M vin di w pa jwe nan levanjil. Se pou w prepare w à la rencontre de ton Dieu. Ke Bondye va beni w maten an. Ke Bondye va fè w gras maten an. Ke Bondye va pirifye w maten an. Ke Bondye va sanntifye lavi w. Li di la, sans la sanctification, personne ne verra le Seigneur. Menm lè w te pastè, si w pa sanntifye w, ou p ap ka wè le Seyè. Menm lè w se dyak, ou pa pirifye w, ou p ap ka wè le Seyè. Paske Letènèl dèzame di nan Sòm, nan Sòm 15, li di moun ki pou monte sou montay mwen an, men se moun ki sen, se moun ki pi, se moun ki pwòp, se moun ki netwaye. Maten an, ke Bondye beni w, ke Bondye fè w gras. M swete tout tan w ap tande odyo sa, se si w te malad se pou w geri, si w te kokobe se pou w mache, si w te avèg se pou w wè, si w te bèbè se pou w te pou pale, si w te soudè se pou w tande. M swete ke Bondye beni w, ke Bondye fè w gras, ke Bondye pirifye lavi w, ke Bondye sanntifye lavi w. Pa bliye se frè w Julio a chak moman ki toujou pote pawòl Bondye vivan pou ou. M ap mande w ale sou YouTube, tape frè Julio, JLIO VIL, ki se Juliovil. Ke Bondye va beni w. Abòne, pataje epi ankouraje nou fè travay la. Ke Bondye va beni w, ke Bondye va fè w gras, ke Bondye va pirifye w. Sitou ale sou YouTube, ale sou Facebook, epi nou gen yon emisyon Lavé dans le sang de l'agneau ki pase a chak moman. Ke Bondye beni w, ke Bondye fè w gras, ke Bondye pirifye w. On lòt semèn, n ap rankontre ankò.